Remake gon deriv ki vle fèt. Gen anpil bandi ki vle konvèti, gen e mande tout bandi yo k ap tande mwen pou yo pran nòt. Gon pakèt pastè, on pakèt moun mèsenè ki bezwen fè komès avèk nou. Ki bezwen fè komès avèk nou, y ap fè nou pè pou nou pa vin isi a an konprenan ke m ap fè arete nou. M pa polisye, m pa lajistis, m pa komisè. M se yon homme de Dieu, m la pou m ede repare yon sosyete nan nivo pa mwen. Gen anpil moun k ap fè yo pè isi a. De manyè ke m wè se yon lòt mouvman dyab pou yo sòti nan gang ou kote yo sòti a pou yo vin anndan pwotestan, pou yo vin fè pwotestan. E pastè yo k ap fè sa, m ap chèche kontak avèk nou silvouplè pou m pale avèk nou an dirèk. Si nou pa korije, m ap mete l sou lèzond. Bondye, se Bondye k Bondye. Si Bondye pale, pale ak moun nan pou l konvèti, pou l voye l kote, pou l voye kote pou l konvèti, pou dyab kriminèl yo sot anndan l. Nou pa ka chase yon mouch anndan tèt yon moun. Men gen de lè nou pa ka chase. E m ap mande Zo, kote w ye a Sendomeng nan? M kòmsi m ta tande w vle konvèti. Locha Remy pa ka chache dyab ki nan tèt ou yo. Pastè Amel Lafleur ki di sa m pran responsablite m devan le mond antye. Locha Remy pa ka chase yon mouch nan tèt ou. E pa kouri fè w predikatè. Kouri fè w predikatè. Ou poko delivre. E si w vle, m ap ba w referans a Sendomeng, baz mwen a Sendomeng, Apot Jean Feder Maison. L ap pran pou mwen pou l kenbe w. Aprann sa. Moyiz se te yon gran inisye dans la société égyptienne. Dans la sagesse égyptienne. Moyiz te konvèti. Aprè konvèsyon l, Moyiz pase 40 an pou Bondye ap netwaye l. Moun sove d'un tan, men moun pa netwaye d'un coup. Li ye. Se tout yon pwosès li ye. Gen netwayaj zye, gen netwayaj, e gade, gen netwayaj lespri, gen netwayaj nanm, gen netwayaj kò. Cela prend du temps. M tande bandi konvèti a, m tande gen pastè ki gentan batize l. Li poko fè, li poko gen bon 2 semèn konvèti. Gen pastè ki gentan batize l. Mesye, m ap di nou, m ap kanpe anfas nou wi. M di fas nou. Gen bagay m p ap aksepte nan sosyete a. Mwen, m livre vi m, m livre vi m pou moun sa yo konvèti. E bon, ou konprann, lè ou fin konvèti kounye a pou n voye yo nan pwotestan ankò. E mouvman, mouvman kòb avèk yo. E fò m di w ke gon legliz k ap fè mouvman, pastè a nan lasèn nan, kot nan selon enfòmasyon si n gen, o moman m ap pale epi y ap bay, pastè a tonbe devan lasèn nan, jiskaprezan l poko ka leve. Lòt bandi k bezwen konvèti, yo di yo pa vin isi a. M ap, à ne pas oublier, mwen m se yon bib m gen, se yon bib mwen gen. M pa komisè, m pa lapolis. M pa avoka, s on homme de Dieu m la pou m netwaye sosyete a nan nivo Bondye vle a. Kote m pral fè arete nou lan? Donk pastè k ap fè sa yo pa fè sa. Bandi k ap tande m yo, m ap di nou, m ap di nou sa ankò, pou nou sove nanm nou, se mwen k anonse nou mesaj. Pa pot tèt nou, paske sonje byen m toujou di nou, bandi anndan legliz pi rèd ke bandi deyò. Li pi rèd ke bandi a zam. Non mesye, k ap fè sa yo, e m ap chèche, m ap chèche nou, m ap chèche epi si nou pa vle repanti, m ap di tout nasyon an sa n ap fè. Menm nan tout enstitisyon, lè moun fè parèt, se swiv ou swiv li. Lè moun nan fè parèt, se swiv ou swiv li. Yo pa gentan fè l manm. Alò, ak eta sa a, fò non Bondye glorifye, fò Jezi glorifye. Mèsi, Pastè Céline.